Sa k ap fèt, sa k ap fèt tout bèl moun mwen yo, nou gentan wè kiyès ki la avèk nou, se ti fanm a linèt la, Stacy ki nan kay la. Jodi a ki vini avèk yon lòt ti videyo pou ou. Videyo jodi a ki sa li ye? Videyo jodi a se, èske relasyon konn fèt, èske, pou m byen di, èske renmen konn fèt san enterè? Se yon bagay tout moun toujou ap diskite sou li, ap di lanmou pa gen enterè, lanmou lè w renmen yon moun, ou renmen moun nan, kòmsi gen moun ki di m pa konn poukisa, se pa pou anyen, jis mwen renmen moun nan, o lanmou pa gen enterè ladan l, pa gen anyen. Jodi a nou pral reponn ou avèk ti kesyon sa ki di, èske renmen konn fèt san enterè? Nou pral tande. Rete branche, m pral pote repons pou nou. Ok bebe m yo! Bon, ann ale zanmi m yo. Èske lè yon moun renmen yon moun, èske kòmsi li pa gen yon bagay l ap benefisye, èske li pa wè yon bagay nan moun nan ki fè ke li renmen ansanm avèk moun nan, èske se konsa konsa moun nan jis di, oh, mwen entèl, sa ka mache, bon, m ap renmen ansanm avè l, m ap fè vi m avè l. Èske se konsa? Non! Ti boubou, e pa konsa. Lè w wè moun nan vini sou do pye w, li pale ansanm avè w, dèfwa moun nan konn jis wè w kòmsi ou atire l, li vin pale ansanm avèk ou. Se lè nou fin pale, kounye a li vin wè kòmsi nan konvèsasyon nou, ki stil de moun ou ye, kiyès ou ye, kounyela l pral di, èske m ka antame yon relasyon amourez ansanm avèk moun nan, oubyen amikalman tou sa. Men, depi se relasyon, kèlkeswa relasyon santimantal, relasyon amikal, tout gen enterè, moun nan gon bagay l ap defann nan ou kanmenm. Pa okipe moun k ap di nou, oh m just renmen a entèl, but m pa gen anyen m ap defann nan li, m jis m renmen l konsa konsa, oh m pa gen anyen m ap defann nan li, oh m pa gen enterè, relasyon mwen pa gen. Manti baby! Manti se blòf, se blofe l ap blofe w. Paske depi moun nan nan relasyon ansanm avè w li se mennaj ou, moun nan wè yon bagay, moun nan wè yon bagay nan ou ki fè ke li vin di w ke li renmen w, li vle pou fè, pou se moun vi vi l la. Moun k ap di w oh lanmou, lanmou, lanmou pou li a, lanmou l gen pou ou a, lanmou sesi pou ki manifeste pou li a, o son lanmou, o m pa wè anyen nan ou jis, o m renmen w konsa, o m pa gen enterè nan ou ki fè m ansanm avè w, se jis m renmen w, m wè m ka fè vi m ansanm avè w, radòt, c'est du blablabla. Paske chak moun yo, yo gen yon bagay y ap defann nan ou. Pa okipe moun k ap blofe w, ni medam yo, pa okipe mesye yo k ap di w sa, oh, bon pa gen anyen, m avè w, se konsa m just renmen w, m avè w, bon ou pa posede anyen, m pa sesi, m pa sela. Ou gen dwa pa gen kay, ou pa gen machin, ou pa gen lajan, moun nan ansanm avè w, li gen yon bagay l ap benefisye lakay ou kanmenm. Ou gen dwa pa maledve, ou gen dwa kòmsi konn akeyi moun, ou gen dwa konn fè manje. Gon bagay moun nan jwenn lakay ou ki fè l rete, ki fè l ansanm avè w. Pa okipe moun k ap di w sa, ou pa sesi, ou pa sela. Ou gen dwa pa gen lajan, ou gen dwa pa gen machin, ou pa gen bèl oto, ou pa gen byen, ou pa gen tout bagay sa, men moun nan still ansanm avè w. Pa minimize tèt ou pou di w sa, oh entèl pran mwen, m pa gen anyen, jis li menm pa sanble mwen, m jis tout sa moun nan fè w ap bwè l. Non! Moun nan gon bagay l ap benefisye lakay ou. Kale je w cheri. Pa jis di sa, oh moun nan pran m bagay m pa gen anyen nan men m. Men se pa vre baby. E pa vre. Moun nan gen yon bagay l ap benefisye lakay ou. Dèfwa gen de seri de moun, ou pa gen kay, ou pa gen machin, men kòmsi moun nan se yon moun ki vrèman saj, moun nan se yon moun ki vrèman senpa, moun nan se yon moun ki vrèman afektye tou sa, moun nan konn kòmsi ap chèche yon moun konsa pou l viv. Dèfwa moun nan konn nan yon relasyon, moun a moun li te ye a, moun nan te posede tout bagay pou l te ka byen, men moun nan se yon moun ki vrèman maledve, ki bourik, li pa konn resevwa moun lakay li, moun nan kòmsi te di woy, m pa alèz. M pa alèz, m bezwen yon moun. Tankou l al pran w, ou pa gen anyen nan men w. Dèfwa menm fanmi tou, ou konn sa, oh sa w al pran la, moun nan pa sesi, moun nan pa sela bagay. Oh, ou jis di m renmen moun nan, w ansanm avè l. Ou renmen moun nan, sèt se vre, men gen de kalite lakay moun nan w ap benefisye. Se pa sèlman lajan, se pa sèlman lajan e kòmsi. pou genyen pou wè moun ansanm avè w. Dèfwa moun nan konn plen lajan. Ou konn ansanm avè l. Se pa dèyè lajan an non w ap kouri. Se pa paske moun nan gen bèl machin nan non w ap kouri. Ou jis wè moun nan gon kalite lakay li ou renmen, epi ou still di konsa, yo, m renmen entèl, fòk m ansanm avèk entèl, fò entèl te ka madanm mwen, fò entèl te ka mari m, paske m renmen fason, m renmen sesi. Se pa dèyè lajan w ap kouri. Dèfwa gen de moun kòmsi si yo wè kòmsi yo konn, yo gen yon kòmsi yon nivo ki vrèman elve, yo gen kay, yo gen machin, yo nan yon bèl djòb bagay, kòmsi yo konn still wè yon moun renmen yo bagay. Ou gen dwa panse ke kòmsi se pou bagay sa a yo, se pou bagay sa yo, men poutan non, ou gon lòt bagay moun ap benefisye. Dèfwa tou moun nan konn si pa sou afè w, li jis di w li pa bezwen afè w, li pa bezwen yon, epi tou ou still wè moun nan ap viv ansanm avèk ou, ou gen dwa etone pou sa. Di w entèl paske si, non pa vre bebe. Li gon lòt bagay l ap benefisye lakay ou. Dèfwa moun nan konn pa gen anyen. Tèlman m pral montre w ke lanmou an vrèman se yon lanmou kòmsi lanmou toujou gon bagay ke l ap chèche. Li pa konsa konsa vre, lè yon moun renmen yon moun, moun ou konn pa gen anyen ditou oubyen tou moun nan still renmen, moun nan di oh si m renmen a entèl pitit mwen ap tèl bagay wi, m ap renmen avèk entèl pou fason l, pou kalite l, m ta renmen pitit mwen sòti menm jan a entèl, m ansanm avè l. Ou wè ou gon bagay nan ou. Se pa sèlman lajan pou w genyen, bèl kay, sesi sela bò, men gen de kalite ou gen lakay ou, moun nan renmen w, li ansanm avè w pou sa. Konsa tou gen de moun jis moun nan wè w nan lari a li di oh moun sa gen yon bèl zye. Just m renmen ansanm avè l. Pa gen anyen fèt san enterè. Se banm ma baw. Pa gen moun ki renmen avèk yon moun kòmsi li still di konsa oh m ansanm a entèl but m pa gen anyen m ap benefisye ladan l just m renmen l. M renmen avè l, m pa gen anyen m ap benefisye. M ansanm avè l. E pa vre ti cheri, pa vre. Moun nan pa ka avè w konsa konsa konsa. Moun nan gon bagay lap benefisye. Pa gen renmen konsa konsa konsa. Bon magre sou tan papa w grann ou, abitan ki te eklere a, abitan ki te eklere a, defwa l souvan di konsa, oh, èske nan ras li pat gon moun ki te fè tèl zak? Lap chèche. Lap di konsa, oh, èske w wè l gen anpil tè, li gen anpil bèt lakay li? Abitan ki eklere a wi li still toujou ap chèche kòmsi on jan kòmsi kijan w ye dèfwa tou moun nan konn pa gen tè li pa gen e kòmsi e bèt bagay men moun nan di konsa oh son fanmi son fanmi moun sa yo vrèman respekte moun yo gen dwa pa gen kòb se vre m ta si se entèl w al pran se nan tèl fanmi w al pran oh fanmi ap grandi son bon tip de moun li ye bagay yo renmen l pou. Pou sa tèt ou ebyen ale non renmen pou nenpòt moun paske lanmou an se konsa konsa li ye just renmen m renmen w pa vre chouchou malgre gen de seri de fi ki konn lè kòmsi mennaj yo ni gason tou konn di cheri poukisa m renmen w li jis di oh but m jis rete konsa m renmen w m santi m pataje yon lanmou pou ou m santi Manti. Jis klè avèk moun nan. Klè avèk moun nan. Di cheri but m renmen w certes se vre jis lanmou m pataje pou ou a m pa ka konprann li. Sa konn rive tou ou renmen yon moun ou pa ka konprann jan w renmen moun nan. Ou renmen men ou gon bagay w ap benefisye. Ou gon bagay ou wè ki fè w renmen l. Men yon bagay ou gen de fi konn jis wè yon moun li renmen li still renmen l, li di oh m renmen bouch li wi, li gon bèl bouch, bouch li pwès. Moun nan renmen, ou wè se ke ou gon bagay. Pa gen anyen, anyen ki fèt san enterè. Menm yon zanmi kòmsi ou genyen ki pa mennaj ou oubyen se yon zanmi kòmsi yon zanmi amikalman vòt zanmi e fwotman w ap fè, li pale ansanm avè w. Se pa konsa konsa li pale ansanm avè w la non. Li gen yon bagay l ap benefisye lakay ou. Defwa gen moun kòmsi ki gen tout tip de zanmi. Yo gen yon zanmi, si yo gen yon ijans, yo konnen moun sa, li ka vin lakay li dòmi, fè manje pou li, tou sa. Gen de seri de moun tou ki gen zanmi, tankou lè l nan zen avèk yon moun, li di, e, m ka rele entèl wi, entèl ap defann mwen, l ap lave moun sa pou mwen byen lave. Gen de lòt moun ki itilize w kòmsi li gen dwa di konsa, O, m gen yon devwa m fè wi, entèl bon nan tèl domèn, li ka ban m devwa sa sou de ti chèz. M pral kote l. Moun, tout relasyon ki genyen nan vi sa, li pa fèt konsa konsa. Moun nan gen enterè l nan ou, moun nan gen yon avantaj nan ou, l ap chèche. Pa jis, pa minimize tèt ou. Pa minimize tèt ou, tout moun ou wè ki zanmi w, ki zanmi w k ap pale ansanm avè w, li gen yon bagay lakay ou ke li renmen, l ap eksplwate. Dèfwa gen moun ki konn pran moun nan, li eksplwate l kòmsi tout lè l bezwen sesi sela, men li pa janm moutre moun nan kisa k bon nan li. Li toujou ap abese moun nan, e ou menm, pandan w ap abese e zanmi an oubyen mennaj ou a, pouki w ansanm avè l? Pouki w still toujou ap pale ansanm avè l? Hein? Ou mechan, ou pa bon moun. Se paske ou jwenn yon bagay nan moun nan ki fè w still toujou ap pale ansanm avè l. E sa fè yo toujou di w kòmsi pa, fòk ou toujou valorize moun ki nan vi w e antouraj ou, fòk ou toujou valorize l. Paske pa gen moun ki nul, pa gen moun ki nul, fòk ou toujou valorize l. On moun, kèlkeswa moun ou genyen kòmsi w ap fè fwotman ansanm avè l, fò w toujou valorize l. E anplis tou, m ap di nou mesye, ni medam yo tou, sispann bay mennaj nou, patnè nou manti, pou nou di konsa, oh m still rete m renmen w, but m pa konn poukisa m renmen w, lanmou m pou ou a se yon lanmou m pa ka konprann, m pa ka sesi, m pa ka sela. Annik di cheri but m renmen w se vre, men ou gon bagay lakay ou kòmsi m renmen ki fè ke m ansanm avèk ou. Oubyen tou annik di cheri but ou konnen e m ansanm avèk ou paske m wè kòmsi mwayen w on ti jan plis pase m, nou ka kolabore but m ansanm avè w. Men pou sa m ansanm avè w, men poukisa mwen ansanm avèk ou. Se bagay konsa l ye, ou jwenn yon moun nan, ou renmen l, ou wè kòmsi li gen sa ou menm ou pa gen, ou just kolabore ansanm avèk moun nan, ou just ou renmen ansanm avèk li. E depi lontan l te konsa. Pa rapò a manman w ki marye a, se pa konsa konsa l te wè l non, li te wè l marye ansanm avè l, li ka ba l sesi, li ka ba l sela, e sa fè li ansanm avèk li. Men kounya m wè kòmsi nou on ti jan vin wont pou n di moun nan men poukisa nou nan vi l. E pa gen yon moun ki ansanm, yo tou lè 2 konn poukisa yo renmen. Ou jis ou wè moun nan, ou pa t konnen se vre. Nou pale, nou pale, ou vin dekouvri kiyès ki moun li. E sa fè gen de seri de moun, lè w pa, kòmsi nou fèk rankontre, nan pale, nan pale, jan moun nan pale ansanm avè w, ou te gen dwa te renmen l, pandan w wè l la, ou di, oh, gad on ti fi, wouch, gad on ti gason, nan pale ansanm avè l. But, ou deja apresye moun nan, fason l pale ansanm avè w, gen dwa gon bagay ki fèt, gon bagay ki pase, ou still di, woy, m pa renmen moun nan. Men se ke ou gon bagay ou t ap chèche kanmenm. Mezanmi, mesye, medam, sispann ba moun nan vi nou yo manti, di, oh cheri, m still wè w, epi m renmen w, but m pa gen anyen ke m ap defann, se ke lanmou m gen pou ou a se yon bagay m pa ka konprann, but san enterè m renmen w, san bagay, san anyen. E pa vre boubou, pa bay manti sa ankò. Nou an 2020, lè nou wè yon moun nan lari a nou renmen l, oubyen li vin mennaj nou, an nou di cheri men m renmen w, ou gen tèl bagay lakay ou, ou gen tèl sesi m renmen, epi tou men poukisa m renmen w, m vle fè ou pou papa pitit mwen, paske m wè kòmsi e jan ou edike, but m renmen fason jan w pale, m wè w ka leve timoun, jis di sa! Pa kòmsi pa viv nan ipokrizi ankò, nou an 2020, on ti jan kòmsi sensè a tèt nou. Bay, kòmsi sispann bay manti lè nou ansanm avèk yon moun. Se pa manti w ap ba moun nan ki pral fè moun nan plis renmen w. Bay, gen seri de moun ki konsa, humm, entèl di m li renmen m, li pa konn poukisa. Sa se vrè lanmou an, lè w jis pa konn poukisa w renmen moun nan, ou still wè w damou, ou pa konn anyen. Manti! Ou pa ka damou, ou pa wè poukisa w damou. Ou gon bagay ou wè kanmenm cheri. Li gon bagay li wè ki fè l damou an bebe. Pa panse kòmsi lè fi a di w sa ou di wouch m sove, m jwenn moun m renmen an yo, moun nan renmen m li pa renmen m pou anyen. Manti tande cheri. Ou mèt, menm ke ou wè ou pa gon la, ou pa gon goud nan dada w, ou pa woule bèl machin, ou wè fanm nan still ret ansanm avèk ou, se pa egare l egare baby. Li gon bagay l ap defann. Ni gason an tou. Kòmsi ou menm ki fi ou wè ou pa fann, ou pa bagay, ou wè w gon nèg kole nan dèyè w. Ou panse egare l egare? Li gen yon bagay l ap defann cheri. Lanmou pa konsa ye, nou tou lè 2 nou gon bagay n ap chèche. Nou tou lè 2 e konsa nou ye, ni fi ni gason. Nou chak la gon bagay n ap chèche nan lòt. Lanmou pa egare kounya. Tout moun te konn di w l'amour est aveugle. Pa vre. Depi lontan lanmou te toujou wè. Lanmou te toujou ap chèche chimen kote kòmsi kote l wè limyè. Lanmou pa pral janm al nan fènwa. Kote gen limyè, kote k ap briye lanmou, lanmou chèche. Pa janm gon moun ki ansanm kòmsi pou yo stil yo di pou kòmsi yo renmen yo jis di konsa oh yo nou renmen konsa but jan l pase jan l pase pa vre cheri. Chak moun nan gon bagay ke l ap defann son kalite son kòmsi son bagay materyèl tou sa gon bagay ke moun nan ap defann. Men sispann ba tèt nou manti pa di ke nou renmen nou jis nou renmen nou pa gen anyen n ap defann nan moun nan but nou renmen. Pa bay manti sa ankò nou an 2020. Sispann bay manti sa yo. Tout moun gon bagay ke yap defann. Ou gon kalite ke moun nan renmen, li ta renmen pou pitit li genyen l menm jan ansanm avèk ou. Menm ke w kòmsi wè si w yon nèg mete w nan yon kay, li just kòmsi li toujou ap fè B jiska Z. Pa di w son moun ki beni, Kòmsi w, se pa sèl ou ki pitit Bondye. Se pa sèl ou ki beni lè w wè yon nèg pran w li mete w nan yon kay, l ap fè dis, l ap fè dat. Li gon bagay l ap benefisye nan ou, li gon bagay kòmsi li renmen lakay ou ki fè l fè l. Se pa lanmou vre konsa je l fèmen l avèg manti. Lanmou wè ti cheri. Lanmou wè. Ni pou ou gason, kòmsi ou still wè ou a de pye dèyè, ou just wè yon fanm, si li toujou ap kòmsi l ap spend pou ou, l ap fè tout bagay pou ou. Pa di w beni. Pa di e se sesi ki fè w sa, se sela. Just ou gon bagay lakay ou moun nan ap benefisye. Li gon bagay ke li wè demen si Dye ve k ap itil li pou fanmi an. Pa di w beni tande boubou. Reveye, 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 reveye nou an 2020 kale je nou. Just nou renmen moun, nou deja nou met nan tèt nou, moun nan just gon bagay lakay ou, yon kalite but moun nan renmen ki fè moun nan still rete ansanm avèk ou. E dèfwa tou si moun nan sensè ansanm avèk nou, li di nou sa toujou kòmsi jan nou ye a toujou still pou nou toujou fè kè moun nan kontan. Paske se sa li jwenn lakay nou l ap benefisye toujou kòmsi mete l an valè. Sa moun nan renmen toujou kòmsi pa kòmsi pou vin detounen de jan w te ye a, pou vin ap fè enteresan paske ou konnen sa moun nan renmen just ou vin di oh m ap chanje, m ap chanje non, still toujou rete jan moun ou ye a, pou moun nan ka toujou plis renmen w, pou l ka toujou ba w plis love, pou sa l ap fè pou ou, pou l ka toujou kontinye fè yo avèk kè kontan just pou l toujou santi l byen nan relasyon an. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a, jis pa koute moun k ap di m, k ap konsa, oh m still renmen nou, but m renmen, m pa konn poukisa m renmen, m still renmen nou, m still renmen w, but se pa pou anyen, m renmen ansanm avè w, se pa pou anyen, se pa pou ni pou lajan w, ni pou bèl gason, ni pou tout sa. Pa okipe yo. Just si li di w sa, just tande l. Men, demen si Dye ve, aprè kèlke jou, n ap wè kòmsi kisa w genyen ki atire moun nan, ki fè moun nan renmen ansanm avè w. Eseye ouvri zye nou medam, ouvè zye nou mesye, paske nou an 2020, gen de seri de bagay nou pa ka pran nan men moun. Fòk nou kòmsi mete tèt nou sou zepòl nou, pou sa n ap fè yo, pou n konnen yo, e lè yon moun ap ba nou manti, pou nou ka dekouvri yo, paske gason sou blòf, fanm sou blòf, nou tout sou kou, jis met tèt nou an plas, pou nou konprann lè moun nan sou blòf, lè moun nan sou kou, nou menm pou nou aranje nou, pou nou viv. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. N ap di w, pa bliye, gad videyo a, fè zanmi w, fè fanmi w gade videyo a, epi like. Lè w fin bay like la, kite yon comment. Lè w fin kite comment lan, epi tou, pataje l. Pa bliye, peze ti bouton kote nou wè ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo pou YouTube di w. Men ti fanm a linèt la wi, al gade videyo a. N ap di nou bye, n ap wè nou yon lòt pwochèn videyo kote m pral avèk yon zanmi mwen, moun ki konnen m deja konn ak kiyès m prale, nou gen dwa konn demwazèl la deja, moun ki zanmi m yo ki sou chanèl mwen, n ap gentan wè ak kiyès m ap vini, nou pral fè konesans ansanm avèk li, nou pral pale de tou, e n ap fè yon ti challenge pou nou wè li, l ap di ki moun li ye, rete tann, bye!